Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Cuisine Olanda ki rantre nan kay la avèk yon bèl ti videyo pou nou jodi a. Li pote pou nou yon ti vyann kochon li pral prepare. Rete branche pou nou wè kòman mwen pral prepare ti vyann mwen. Sa se sitwon mwen, mwen pral sizonnen vyann mwen, sa se sèl mwen. Epi n ap wè m gen 2 sitwon nan kivèt la avèk kouto mwen. M pral koupe vyann nan kounye a pou m mete l nan asid. Rete branche, n ap wè kòman tout pwosesis yo ap ye. M ap koupe vyann nan la avèk yon kouto ki byen byen file. Kounye a la mwen fin koupe vyann nan, m pral koupe sitwon pou mwen mete vyann mwen nan asid, bon bon ti asid, men asid sitwon ki se vinèg, men sèl mwen ankò. Kounye a la m ap koupe sitwon mwen. M ap simen sèl sou li kounye a la. M ap simen ti sèl sou li. Ou menm ki vle fè l, toujou gade jan m fè videyo a byen. Ou menm w ap fè l konsa tou. Kounye a m ap pire sitwon m sou vyann nan pou vyann mwen ka genyen bon ti asid. Paske m renmen lè vyann nan ap prepare, li gen bon asid ladan li. Kounye a la m pral ajoute vinèg la, men ni. Epi, m ap vire vyann nan kounye a pou tout pran bon asid sitwon epi sèl epi vinèg. M ap make sure pou vyann nan pran bon bon jan asid paske se konsa m renmen l. Aprè sa m pral kite vyann nan repoze pou asid la rantre ladan li. Bon tan de repo. Kounye a la m pral chode vyann mwen. Sa ki nan dlo a se fèy pwawo, po lay epi po sitwon ki nan dlo a. Mwen mete dlo a bouyi toujou. Kounye a m pral ajoute dlo pou m rense vyann nan an premye epi pou m chode vyann nan. Kounye a la m ap ajoute dlo pou m rense vyann nan. Aprè sa pou m chode vyann mwen. Rete branche epi pa bliye abòne a chanèl lan mes amours. Kounye a la m ap prepare marinad vyann mwen nan chodyè sa. Men sa se epis m ap mete pou m marinen vyann mwen. Magi, kounye a sa se magi m ap mete. Si ou manje magi, ou ka toujou mete. Si ou pa manje magi, li pa tèlman yon obligasyon pou ajoute magi nan marinad vyann ou. Sa depan de ou menm, selon sa w ap fè. Kounye a sa se bè, mwen ap ajoute ladan l. M ap prepare ti marinad mwen byen byen gou, konsa ti vyann mwen ap sòti byen nòmal. Kounye a la sa se yon bout sitwon m ap pire ti sitwon nan asid vyann mwen, nou wè kòman l ap tonbe ladan l, sa se sitwon mwen. M ap pire ladan l pou l gen bon ti asid. Pa bliye abòne a chanèl la mes amours. Kounye a la m ap brase l, m ap met cho pou tout. Sa se yon ti motad mwen ap ajoute nan marinad la toujou mes amours. Lè m di nou ti vyann nan ap byen prepare, li santi bon, se pa jwèt. E ou menm k ap gade l ou ka wè sa se yon ti poud origan mwen ap ajoute ladan l tou, nou wè li, pou vyann mwen ka byen pran marinad. M ap vire tout ansanm. Pa bliye abòne a chanèl Cuisine Olanda, kite yon kòmantè pou mwen, di m sa w panse. Kounye a la, sa se yon ti piman dous, mwen pike yon ti jiwòf ladan l pou m mete, paske m pa gen piman pike, mwen pike nan piman dous la. Men dlo a ki gentan ap bouyi kounye a, m ap ajoute vyann nan ladan. Mwen di nou dlo a genyen po lay, fèy pwawo epi yon ti po sitwon ladan l. Vyann mwen ap chode la byen santi bon, byen byen santi bon. M ap vire vyann lan kounye an pou tout vyann nan chode. Nou wè kòman l ap pouse chalè la. Chalè a vrèman santi bon, mes amours. Ede m pataje chanèl la silvouplè, pataje l avèk fanmi w, fè de twa zanmi w wè videyo a epi mande pou yo abòne avèk Cuisine Olanda. Ok, kounye an la vyann mwen fin chode, m ap mete l nan marinad mwen te prepare a. Rete branche pou nou wè kòman m ap prepare ti vyann nan guys. M ap mete vyann nan nan chodyè a. Gen yon ti po lay ki te ale ladan l, mwen retire li. Men ni, swiv avèk mwen epi rete branche toujou. Ok, kounye la m fin mete tout vyann nan nan chodyè a, m ap vire l, m ap byen byen brase l, m ap mete cho pou vyann nan, tout vyann nan jwenn bon asid e asid li merite. Nou wè kòman vyann nan byen bèl nan chodyè a. Non sèlman li bèl e li gou tou. M ap brase l pou tout vyann nan jwenn asid. M toujou renmen brase yo avèk kiyè, kòmsi m pa tèlman renmen rantre men m nan vyann lan konsa. Mwen toujou renmen vire yo avèk kiyè pou tout vyann nan jwenn asid. Kòmsi li pa tèlman obligasyon se men w sèlman. Se men an ki ap dirije kiyè la, ou ka kenbe yon kiyè konsa tou ou ka fè l avèk men w. Men mwen menm mwen itilize yon kiyè pou m vire vyann mwen nan asid. Ok, vyann nan, tout vyann nan fin vire la byen santi bon. Lè m di nou l santi bon an, se kote m nan pou nou ta ye, pou nou ta wè jan vyann sa santi bon. Kounye a la, mwen gentan goute l, mwen wè li manke yon ti sèl. Kounye a m ap ajoute ti sèl sou asid la paske mwen toujou renmen lè vyann mwen genyen bon, bon asid avèk bon ti sèl paske se vyann fri mwen pral fè. Sa se vyann mwen, mwen ap brase l nan asid la. Kounye a m te gen yon ti pake pèsi ki te mare, mwen ajoute l sou vyann nan. Epi m ap kite vyann nan fè yon ti download, m kouvri l la pou bon ti asid antre ladan. Aprè yon nonb de tan, kounye a mwen limen dife mwen, mwen mete vyann mwen sou dife a, mwen kouvri l, m ap kite l bouyi avèk asid li ladan l. Men ni, li gentan kòmanse bouyi. Kounye a m ap ajoute yon ti tabasko ladan l, yon ti piman pou l gen bon ti gou pike. M kite l bouyi avèk asid la sèlman ladan l. Aprè sa, lè asid la rantre ladan l, kounye a m ap ajoute ti dlo bouyi nan vyann mwen. Men dlo a m ap mete, m pa met twò anpil dlo pou vyann nan ka bouyi avèk bon gou. M kouvri l ankò pou l bouyi. Men vyann lan kounye a ki gentan fin, ki byen bouyi, ki byen kuit avèk bèl koulè. Kounye a la m pral retire vyann mwen pou mwen met, pou m fri vyann mwen. Rete branche guys. Ok, kounye a m fin retire vyann nan, men vyann nan, nou wè li byen bèl ap pouse chalè. Sa se lwil mwen ki sou dife a. Kounye a m pral ajoute vyann nan ladan l pou vyann nan fri byen nòmal. Gade, men ni. Vyann nan byen santi bon. Ou menm k ap swiv, tape bouch ou, epi di m kòman ou gen anvi pou w ta manje ti vyann sa avèk Cuisine Olanda. Lwil la pete nan dife a, veye w wi Cuisine Olanda pou w pa brile. Men ni. M gentan fin vire l bò la, nou wè. Byen bèl, santi bon. Ay! Ok, men vyann nan la ki fin fri, sa se ti manje m te fè pou jou a. M pa t filme tout pati videyo, men m pwomèt nou m ap pote lòt videyo pou nou ki byen bèl, men manje a, manje avèk Cuisine Olanda. Rete branche pou lòt bèl videyo. Bye!